Bro, kòm mwen menm, lanmou ke misye ban mwen an, li sifi mwen, paske mwen menm, nenpòt sa w ban mwen, menm m ka miltipliye l pa 10, m pran l. Men Tchòbo, a Wendy, misye te renmen Wendy amò, and lè bagay la vin pase, Chichi fè pòs sa. Fanatik Wendy kòmanse pa konprann sa k ap pase a. And le fait ke yo endekse nou, vag la vin sou nou. Wè, e sitou lè sa, nan peryòd sa, anpil moun te apresye Chichi ki te la pou Wendy nan moman difisil, ki te la, egzakteman. Eksetera. So, si Chichi lonje dwèt sou nou, sa vle di se nou k ap fè mal la. Donk, nou te vin gon etikèt sou nou kote ke e nou k ap fè Wendy mal, e malfektè bagay. Kounye a, Tchòbo kòmanse ap jwenn menas. M kòmanse ap jwenn menas. M pral jwe nèg di y ap tire sou machin mwen. Yo rale zam sou Tchòbo. Waw. On pakèt bagay ap pase epi m di kèt, m di Wendy poukisa w pa di on mo? Pa egzanp, ou wè dènye entèvyou l fè a. Ou wè si Wendy di sa anvan, nan epòk sa, gon pakèt bagay ki t ap chanje, koz la se te lavi zanmi w ki t an danje. M pa menm pale pou tèt pa m, men m retire kò m nan sa. Wi, men kite m tou kanpe w la, èske w panse ke misye te konsyan de sa? Paske mwen menm lè m ap gade misye k ap pale, oubyen lè m ap, paske m konn istwa, m konn istwa nou menm tou, m reyalize ke petèt ke li menm tou, li pa t konn sa k t ap rive a. E le fèt ke l pa t konn sa k t ap rive a, petèt jisteman atant sa a ke n ta swete ke l genyen pou dedwane nou, pou tout moun ta kapab kontinye viv lavi yo, li petèt pa t menm petèt konsyan ke sa l te ye. Sa m panse. E petèt m espere yon jou, m ta ka pale a misye, oubyen m espere yon jou tou, li ta ka petèt vrèman detaye istwa a pou rakonte peryòd sa a. Paske m pral di w poukisa m di sa. Si misye te malad, li pa t gen petèt tout sans li. Donk nan peryòd sa a, lè l vin reprann sans li, premye vèsyon l vin jwenn nan se li menm ki verite pou li. E premye vèsyon l vin jwenn nan kapab nenpòt kisa ke petèt nou pa menm konnen. Donk de se fèt, li ka pa ta ka kouri dedwane nou, se pa defann m ap defann misye non, m ap eseye analize, li pa ta ka kouri dedwane nou paske li menm tou, li petèt gen dout. Paske ou menm tou, nan sitiyasyon sa, w ap di tèt ou, ok, poukisa misye pa fè l? Èske se, èske misye mechan ase pou l kite ke y ap kalonnen l konsa pandan ke l wè n ap kalonnen l? E petèt pandan peryòd sa, misye pa t nan eta pou l te fè l. Se sa m panse. M pa konn si w konprann sa m di la. Wi, men li te still fè mizik. Tankou mizik kote ke li gen ti pwent ki tire kanmenm. Jiska prezan moun pa konn kiyès ki Ti Nwa, moun pa konn kiyès ki manman demon. Manman demon. Ou konprann? Donk, mizik te ka fèt pou clean sa tou. Se pa m di w. Bagay la se ke, jan m di w la nou retire king. Nou retire bagay. Se zanmi a zanmi. Ou pa fè zanmi w bagay sa. On nèg, menm m ap pale w plis, sa fè m pale plis pou Tchòbo, koz Tchòbo te plis kloze e m te temwen de relasyon nèg sa yo, nèg ki dòmi sou menm kabann ansanm, se nèg Tchòbo, misye ta bezwen fè, nenpòt sa misye bezwen legalize, Tchòbo kouri sou tèt pou l fè l. Tchòbo te eksplike m jan ke li te ede misye pou l t al jwe mizik. M temwen de lanmou Tchòbo pou misye. Donk, si w vin nan pozisyon kote w wè misye ka mouri, ou vin wè tout sa moun ap di sou li, on nèg ki te renmen w konsa, on se on zanmi w. Se vre ke mete mizik de kote, mete tout bagay de kote, men omwen, ou te ka lave zanmi w lan pou di, a, e, se pa li menm, menm si w ta di, a, petèt, e paske nèg yo pa t la pou, ou wè si w te di sa sèlman, sa t ap chanje yon pakèt bagay nan lavi Tchòbo ki te nan, petèt nan lavi. Li te ka just yon tweet. Wi, li te ka just yon tweet ke, wi, se pa pou koudeta mèt te kraze, koudeta pa t barikad kou. Koudeta se pa tankou.